Gwos wòch. Majistra yo pran kouran. Poko kouraj majistra. Non, mèt la, non, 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 majistra yo. N ap tann ou. Men 11 è. Men m ap bay goumen. Eben, madanm an dèyè a, nou pa konèt madanm an. Lè nou jwe lagè a, nou pa konèt madanm an. Konèt madanm an? Wi, se bon. Wi. M te konèt li anlè. N ap tann ou. Ou pa janm konn kote li soti, men li pa janm. Sa dèyè. Dlo sa, ya m fini. Duke. Sa pou te kapte l. Men la, li pa gen tèt. La pa janm pa gen dlo sa menm, menm, menm. Bon, jan w wè l ap koule la. Pa wè lòt jou. Tou pase nan mwen. Èske sa bon pou bwè? Bon, e li yo bwè. Avèk sa? Kiyès ki malad la? Li yo bwè. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Sa pa janm sèch. Mwen rele zòn sa. Se li? Se li, se li. Ok. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Li tou pre. Ayiti se san Ou ap monte ak gwo chay sa ou? Monte nan menm Mwen menm? Ou pa fatige? Non, li pa twò lou, non, pa twò. Ah, ok, ou abitye? Wi. Ok. Ah, misye pote bèf? Bèf la, li okipe, li ta bay la. Li menm pote. M pote de, m pote youn, m pote de. Labadi ak Marigo. Ayiti se lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak mòn Bilbowo. Ayiti s on dous makòs, se yon ponyen pistach griye, s on ji kole ki pou ban m fòs, s on boutèy kola byen glase. Ayiti s on bon griyo, s on bon fritay, yon bon taso, s on bon legim avèk sirik, s on bon diri avèk lalo. Ayiti s on bon bouyon, s on soup joumou ak tout piman, s on bon kasav avèk. Bonjou! Bonjou! Non, monchè. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou. Pa gen anyen ka janm fè mwen kite w. Ayiti s on bèl mizik, s on bann a pye, s on twoubadou, s on son kata seremoni, on son kwachi, on son tanbou. Ayiti se tè ogou, se tè zansèt ki te pou nou, se la lesklavaj t aboli, s on tè libète. Al tonbe sou priyè. Wè lè w rive chapèl, anvan w travèse dlo a, e li ki kole kay tonbe la. Anba la w jwenn basen milat ansanm avèk basen legliz. Dlo sa ki kote li rive la? E se li ki desann sou Fouyè, sou Fouyè l al tonbe nan larivyè Lende. Dakò? Epi anba a la, e la gon pè, ki rele pè Frene. E li te konn benyen nan basen milat, basen sèkèy, basen legliz anba a. Se sa. Sa wi. Apre sa la, lè w vire la, w ap ale Gwos Wòch. Egzakteman. Se timoun yo k ap reve de yon bèl avni, se dlo rigòl la k ap desann, pa konn kote l pral ateri. Ayiti se anba tant lan depi apre 12 janvye, se labou kle kon move sant chak lè on ti lapli fin tonbe. Ayiti se sou beton pou konn lavrè reyalite, se youn ki tris men gras a Dye, se pa li sèlman n ka chante. Ayiti cheri pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti cheri pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti se yon manman ki konn sa yo rele doulè. Yon fanm ki djanm, yon fanm vanyan, menm si l konnen li pa pafè. Ayiti se yon bèl fanm ki menm si l pase anpil mizè, li toujou fon jan ranje kò l pou tout pitit li toujou fyè. Ayiti se tout bagay sa yo ki fè ke nou renmen l. E menm si wout la. Nèg lapriyè. Nou la, nou la, nou la, nou la. Nou la, nou la. Wè, wè, wè. Junior! Ebyen, nou pral pran legliz, nou pa ka arete. Bay sa ale. Ok, Majis. Louvri ou mete kado sa yo apa pou ou. Konsa, se pou avantaj nou, y a tounen kò ak san Jezikri, Granmèt nou an. Lè Jezi aksepte soufri pou pwòp volonte pa l jou yo trayi l la, li pran pen an, li di w mèsi. Li kase l, li beni l bay patizan l yo, li di yo, pran, manje ladan l nou tout. Reyèlman vre, sa se kò mwen m ap bay pou nou an. Menm jan tou, lè yo fin manje, li pran kalis la. Li tounen di yo mèsi, li beni l bay patizan l yo, li di yo pran, bwè ladan l nou tout. Reyèlman vre, sa se san mwen. Se san lòd kontra ki valab pou tout tan. Se san ki pral koule pou nou ak pou tout moun, pou padone peche. Fè sa pou nou sonje mwen. Ala yon bèl mèvèy, nou pa t ap konprann li, men nou kwè. Dirijan nasyon yo, espesyalman dirijan peyi pa nou yo, tout dirijan ki nan zòn pa nou yo, nou leve yo byen wo devan, pou kapab kontinye konble yo avèk gras ou, pou yo rete nan tèt ansanm, pou yo chèche le bien commun de notre cher pays. Sonje tout frè nou yo ki mouri, ak espwa ou va fè yo leve yon jou. Sonje tout lòt moun ki mouri yo tou, resevwa yo lakay ou nan limyè ou la. Tanpri fè nou gras yon fason espesyal, fè Dorval Joseph ansanm ak fanmi li fè gras, fè Marie Lucie gras, Ilèn, Mirlène fè yo gras, fè Nadia Emmanuel fè yo gras, fè Edras, Eliade Isaac, Eli Moïse, Francisca. Nou konnen kalamite yo, keseswa nan Gran Ravin, nan Koupa David, nan Soufriyè, pou m site sèlman 3 seksyon sa yo. Nou nan fèt Sacré-Cœur nan Gran Ravin. E majistra prensipal la, ki se Ziki Rebecaline, malerezman ki pa prezan, ki ta dwe la avèk nou, ki ap deplase pou ale Ozetazini. E maten an, mwen avèk Majistra Duguay, nou te frape tèt nou pou ke nou te kapab di n ap prezan nan fèt la, malgre nou vin avèk les deux mains vides. Etan done ke nou konnen se lakay n ap vini, nou di e pa yon bagay ke nou t ap bezwen, ki t ap pi enpòtan, men prezans lan vle di bokou. E gon grenn bagay nou te di ankò. La culte du Nord n ap atire, e monpè w ap tande nou byen, li gen 6 seksyon ladan l. Yon kontèl, yon katèl ka majistra, nòmalman li konpoze de 3 manm. De tout fason, y ap toujou genyen 3 seksyon k pa reprezante. E nou menm nan konsèy la, nou te di, yon fason pou nou kapab elimine sa yo rele fristrasyon, n ap wè kòman a chak fwa gen aktivite, non sèlman aktivite, lè gen yon bezwen ki fè santi nan yon lòt seksyon ki pa gen yon manm ki reprezante nan katèl la, nou ap la. E m kapab di an rezime, se sa menm ki eksprime, ki eksplike prezans nou isi nan Grand Ravine maten an. Etan done ke se fèt, nou pa te vini nan yon entansyon pou nou fè yon diskou politik. Lè w tande fèt, se rejwisans, e m te byen enjoy nou. Konsèy la t ap enjoy li, jwi ansanm avèk pèp Bondye nan Grand Ravine, kote ke monpè a t ap fè yon bagay eksepsyonèl nan fen mès la, kote ke sèvis lwanj lan te vrèman long, e m kwè ke anpil kè te kontan. Non sèlman kè yo te kontan, yo prale beni. E m panse ke, tankou Labib di, tout otorite soti nan syèl la. E m kwè ke konsèy sa pral beni tou. Malerezman, nou pa t tande omeli de sikonstans lan. Nou pa t tande prèch la. Men nou panse ke nou ase beni. Nou menm nan konsèy la, Nou te di nan zòrèy a monpè ke nou pote yon ti ofrann espesyal pou legliz la. Mwen avèk majistra nou chita nan tèt a tèt pandan nou chita la, lè n ap gade, paske sa fè 3 zan nou vin nan fèt la, e nou te wè ti baz la tankou monpè te di l la, sa la lontan vrèman. Nou menm nan konsèy kominal la, lamèri, mèri Lakilti Nò se yon mèri twazyèm kategori. Sa vle di ki pa gen gwo mwayen. E pou i te gen gwo mwayen se nou menm, keseswa nou te nan Grand Ravin, yo te vin chèche yon ti kòb nan men nou. Depi se sitwayen w ye, ou dwe kontribye pou travay komin nan kapab fèt. Se pa majistra nan sa k ap touche, sa y ap touche a, ki pral di y ap retire 10 goud ni 1000 dola ladan pou travay la kapab fèt. Se sitwayen yo avèk apui Leta santral. De ce fait, tankou yo toujou di l, lè prezans otorite yon kote, lè i gen gran pwoblèm, lè i gen maladi, otorite a pa kapab vire san i pa di yon bagay. Nou pa te vin avèk yon anvlòp pou nou te di legliz la me, mizapa de ti ofrann espesyal la. Lè nou ap gade eta baz la e m wè ke gen gwo travay ki fèt, sa pa fè lontan la. Nou menm, nou pran desizyon nan non konsèy la pou ke nan kèlke jou ankò monpè, nou ba l yon ti jès, tankou chante nou konn chante ki di sa pòv genyen, se li pou te nan mache a. Ti jès sa n ap kòmanse avèk 20 sak siman. E 20 sak siman m pa kwè se dènye ap ye. E n ap reflechi ofiyamezi. Mèsi bokou. N ap reflechi ofiyamezi pou nou wè ki lòt jès ankò. Tankou monpè te di l, mwen avè l nou abitye kominike, ap reflechi, ap panse. Majistra kominal se ajan de devlòpman nou komin. E legliz katolik tou pa le byè de reprezantan l ki se yon prèt, yon kire nan yon zòn se yon ajan de devlòpman. Erezman nou pa te gen kazèk, sa fè, nou te gen kazèk, nou konprann sa m vle di la. Sa fè 11 an pa t gen eleksyon pou te kapab renouvle pèsonèl sa yo. Resamman la, yo sot pran fonksyon. Nou swete, nou espere ke kazèk o nivo de katriyèm avèk konsèy minisipal la, majistra yo, de konsa avèk pè Milyen nan katriyèm nan, nou pral reflechi pou nou wè tout sa k posib. Nou pa vin fè pwomès. Dayè, m te di o depa, lamèri pa gen mwayen, fèb mwayen. Men nou pral reflechi nan dyalòg, nan tèt ansanm, pou nou wè kisa nou kapab fè. E lè nou t ap monte la, nou t ap gade eta gwo twou la, bò zòn Kafou Bèf. E menm jan ak Soufriyè, moto konn rive. Malerezman, lanati fè nou yon gwo tò. I ban nou pote yon fado ki nou pa t ka pote. Lè n gade gwosè bimen sa, e tankou yo di, gran mo, gran remèd, nou menm nou pa konnen kote nou pral twouve yon medikaman pou nou kapab rezoud pwoblèm sa. Men sepandan, moun Grand Ravine nou pa pou kont pa nou. Konsèy la, kazèk yo, ensi ke kèlke sitwayen nan zòn nan, n ap reflechi pou nou wè kòman nou kapab twouve yon solisyon a twou sa. Kòm etan done mwen pa pou kont pa m, nou se 2 reprezantan mèri a, e m ap salye ekip k ap travay nan mèri a k fè le deplasman nan kòtèj la ansanm avèk nou, e mwen di mèsi, mèsi bokou, m ap pase Majistra Duguay, ki se moun lakay, moun Grand Ravine ki pral di plito les mots justes. Mèsi bokou. Mèsi Majistra Chesnel. Moun Grand Ravine mwen yo bonjou. Kòman nou ye? Bòn fèt wi. E sa fè m plèzi maten an paske gen kèk ane mwen konn pase nan fèt lan, men mwen konn pase kòm senp sitwayen, men jodi an mwen vini nan fèt lan antanke yon responsab ki gen nan komin nan ke nou menm nou te mete. Se sa k fè nou santi yon lòt fwa ankò ke nou rejwi, nou viv anpil paske nou nan grann fèt sa maten an. M panse ke majistra Chesnel prèske, men an menm tan lè nou t ap fè dilijans maten an pou n te kapab vini pa bò isit e ke nou t ap pale avèk majistra Ziki, li te di m pou m te kapab salye nou pou li menm tou, paske li t ap kontan anpil pou l te la, tankou lotrejou nou te di kote de Soufriyè, nou soti Kan Lwiz ansanm e ke nou t ap Grand Ravin ansanm, men pou byen komin nan, li an vwayaj, jodi an menm l ap kite peyi an pou l rantre Ozetazini, se jisteman pou kapab chèche pou komin nan. Nou menm, nan responsablite pa nou, nou te di, menm si li pa la, li yon lòt kote, nou menm n ap la maten an, pou nou vin wè kòman sa ye. E ke, jan majistra sot di l la ankò, nou menm, chak fwa m ap prezante, m di mwen moun 3 seksyon, gen moun ki konn pa twò dakò. M Si mwen se moun Soufriyè, e se moun Soufriyè vrèman, e manman mwen se moun Soufriyè, mwen se moun Grand Ravine paske papa mwen se moun Grand Ravine, e mwen fè 5, 6 zan ap viv Grand Ravine, monte desann, e mwen menm mwen fèt o centre-ville, nan bouk Lakil, fè ke m toujou di mwen se moun twa kote. Gen moun ki konn pa dakò, men se moun twa kote ke m ye vrèman. E se sa k fè nou di ankò maten an, nou viv paske nou lakay nou. E n ap gade, majistra sot di l. Sa nou gade k ap fèt la, nou wè gen anpil difikilte. Men m panse ke nan mwa jiyè k ap antre la, n ap fè ti jès sa ke nou di an, mwa jiyè n ap fè l. Nou pral fè kontak non sèlman avèk prèt lan, men avèk swa responsab ki gen nan chapèl lan la, e pou mwa jiyè pou nou fè ti jès sa nou di la. Epi nou pral reflechi an pwofondè ankò vrèman, paske fò n fè lòt bagay. Pèp lan nou santi ke nou t ap pi byen si toutfwa nou te nan yon espas ki te plizoumwen aksesib, nou t ap pi kontan. E n ap yon lòt fwa ankò mande nou menm kolaborasyon nou tou. Fò ke nou tout nou mete men ansanm, jan nou kòmanse fè l lan, pou pèmèt aske avan lontan, tankou jan pè sot di l lan, petèt ane pwochèn, nou ka gentan genyen yon tanp ki plizoumwen agreyab pou lòske nou vin adore Bondye, pou nou santi nou viv, pou nou santi vrèman nou yon kote ke n ap sèvi Granmèt pa nou an. Yon lòt fwa ankò, moun yo, nou pa ka kenbe nou anpil, sa ke n ap di nou, bòn fèt, enjoy nou dans la tranquillité, dans le respect yonn pou lòt. N ap swete ke ane pwochèn, fèt la pi bèl, ane pwochèn, lameri ap pi prezan, e san dout ane pwochèn tou, n a va wè san dout lòt otorite ki gen nan seksyon an, pou yo kapab vin mete men ansanm pou n wè kisa ke nou kapab fè, men ansanm, chay pa lou. Bòn fèt moun yo ankò, bòn fèt, Bondye beni nou. Byen, nou e nou di manm de la mairie yo mèsi, mèsi ankò yn fwa pou prezans yo, menm si yo rive ta, men gen yon pwovèb ki di mieux vaut tard que jamais. E deja yo gentan ofri nou, paske nou demare avèk chapèl la, non sèlman n ap di sa pou lòt pèp Bondye ki la, gen anpil ki gentan konnen, nou demare avèk travay sa a, san ke nou pa genyen kenn mwayen nan man nou. Se kèk moun ki di m gen tan sak siman, m gen on sak siman, m gen de sak siman. Se kèk moun ki te fè batèm ki kopere la pou bay. E yè moun yo fin fè batèm, m gen kantite non moun nan men m toujou ki pwomèt on sak siman, ki pèmèt on ba fè, ki pèmèt on bwa de pakat. Lè majistra pwomèt nou 20 sak siman la, deja n ap kapab kole de poto. Nou di l mèsi, mèsi deja pou apui l ban nou e l ap kontinye ban nou. E mèsi avèk chak moun ke nou genyen non yo. N ap mande moun nan responsab ki te gen rès non yo, omwen tout non moun ki bay on moso bwa, ki bay on ba fè, ki bay yon sak siman. Non moun sa yo pral ekri grave, m ap gen non sa yo pou ekri grave la. Paske sa ki bèl nan legliz nou an, sa se zafè pa nou, se patrimwàn pa nou, se zafè moun Gran Ravin. Sa vle di, e sa m te di yè, e m redi l ankò. E kounye a la, n ap tann chak moun, depi jodi a la a, nou gen non. Ou menm ki gen yon sak siman w anvi bay, bay li. Ou menm, men non yo. Nou kòmanse ekri yo la. Ki moun ki pwomèt yon sak siman, de sak siman, yon ba fè. Men, ou menm ki gen yon pitit ou konnen ki ka ede, ki kapab di nou men. Nan peyi m solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi. Pou jan bèl flè lanmou m blayi nan kè tout moun k ap viv ladan l. Li te gen chans pou l dekore ak pye kokoye bò lanmè. Bèl flè pouse nan chak sezon ki fè m enpeche pati kite l. Ayiti cheri, mwen pa gen dwa kite w menm si y ap ban m dyaman, cheri. Tout zetwal k ap briye, ti zwazo k ap chante, cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Lontan, lontan, lè m te piti, ak tout ti zanmi m ap pati, m ap chèche chemen lakanpay pou m al twouve bon gou lavi. Lè n rive twouve zannana, bon kann kreyòl konn souse, dlo kokoye sèvi n desè, tout bagay sa yo fè m renmen Ayiti cheri. Mwen pa gen dwa kite w menm si y ap ban m dyaman, cheri. Tout zetwal k ap briye, ti zwazo k ap chante, cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Rivyè a ladan li, yon bèl rivyè ki vrèman fre. E sa se toujou nan zòn lakilti nò ki se Grand Ravine. E se la nou ye aktyèlman la nan okazyon fèt patwonal, fèt patwonal zòn sa. Donk li enpòtan kòm animatè sosyokiltirèl pou nou te fè vizit sa a avèk mè yo. Nou genyen majistra Chisnel ki la, nou gen majistra Dugas Jameson ki la, nou genyen chèf pèsonèl la ki se mèt Chalmay ki la, tout ekip la, nou gen sekirite a ki la avèk nou. Donk se tout yon ekip ki fè deplasman e ki vin nan distans sa a, ki se yon zòn nan lakilti nò. Lè n ap pale de lakilti nò, se yon grann zòn. E nou sot pase toutalè la nou yon gwo wòch. Men n ap pral bay istwa gwo wòch sa a, ki sa k nan wòch la, ki sa k ladan li. E si n ap gade, lè n t ap pase toutalè la, nou yon gwo, gwo, gwo wòch ki se nan zòn sa a. Sa se yon resous. Sa se yon resous, se yon potansyèl ki gen nan zòn sa a. Donk, nou di an gwo, lakilti nò, yon zòn potansyèl ki gen anpil richès ladan li. Lè n ap chache dekouvri ansanm de potansyalite zòn nan genyen, n ap di wi, lakil se yon gwo zòn, se yon bèl zòn, se yon bèl komin. E de tout fason, nou la, nou pote plis enfòmasyon si atrè jounen jodi a la ki se 25, dimanch 25 jen 2017, kote ke nou nan zòn Grand Ravine. Lè nou pale de Grand Ravine nan, ki se yonn nan zòn ki gen nan lakilti nò. Donk n ap bay plis detay. Nou kòm animatè sosyokiltirèl, n ap chache dekouvri potansyalite zòn nan genyen. E tankou nou te Kan Lwiz fwa dènyè a ki te gen Site Pyero, ou wè, e te genyen myèl la nan Kan Lwiz, e fèt dènye 20, 21 jen, ki se fèt patwonal la. E rapidman ki genyen fèt patwonal Grand Ravine nan tou, ki gen yon grann potansyalite. Lè m ap gade zòn sa la kòm animatè sosyokiltirèl, men m pwofite fèt patwonal sa pou m vin gade kòman zòn sa, mwen dekouvri yon richès ki genyen la. E se si lè n ap fè tout ansanm de rechèch ki genyen nan zòn lakilti nò a, la se yon zòn nou pa ka pa vini e nou pwofite mwayen zòn sa pou nou vin ladan l tou, pou nou dekouvri richès ki genyen nan Grand Ravine. Se yon trè bèl zòn ki gen anpil. Zòn isi a rele Gwos Wòch nan Grand Ravine, kòm la se katriyèm seksyon, mwen rete kwè dayè nan mwen. Selon mwen, zòn Grand Ravine nan gon lye istorik ladan, yo pale de Gwo Wòch. Èske w viv Gwo Wòch la deja? Gwo Wòch lan, n ap pral chache istwa de Gwo Wòch sa. M sot pase ladan li toutalè la, m sot pran imaj sa. E se youn nan imaj kote mwen menm m pral vann. M pral vann dans le monde entier. Kote ke Gwo Wòch sa a, donk m pa gen tout istwa sou li. Men avan n fini la, mwen menm avèk ou nou pral pran yon ti istwa sou Gwo Wòch lan, ki sa k ladan li. Donk, yon wòch kote m ap gade ki gen yon standa, ki gen yon grann, yon lajè, yon, kòman m ta ka di sa menm, e ki gon grann distans ladan li, men la se li nou pral pale de li la, Gwos Wòch. E se gwo wòch sa ki fè yo rele zòn sa Gwos Wòch. Ok, ok, ok. Ou konprann? Men, m panse ke gen moun, gen ansyen la ki pral ban nou ti istwa sou Gwo Wòch la. E se sa k pèmèt yo rele l Gwo Wòch tou, si m kwè sa. Ah, ok, dakò, ok, dakò. Se sa. Moun nan pa pran twal sa, ou pa ou gentan jwe. Epi mèt la, menm si m fè konsa, oubyen m frape, Pa, ou pa te wè, pa di anyen. Piti gentan jwe, li pa jwe. Premyèman, bay non. Viladwen Joseph. Zabren Joseph. Viladwen Joseph. Ou se yon pitit tè ou nan tè a lontan la? Lontan la. Ki, 70. Depi an 70. Zòn sa menm, menm, kòman yo rele l? Grand Ravine. Grand Ravine. Katriyèm seksyon. E katriyèm seksyon Acul du Nord. Ok. Men ou se yon ansyen ki pa janm soti nan zòn nan, ou pa janm al fè 2 jou lòt kote? Menm lè, menm. Natif natal. Ok. Men ban nou istwa de Grand Ravine, ki richès Grand Ravine genyen ladan li? Bon, richès Grand Ravine genyen, men nou pa ka twouve richès la vre. Se sèl wòch yo. Menm si nou ta fè de gouden nan wòch yo, nou pa kapab, nou pa gen wout pou machin rive. Ok. Dakò. Sa vle di nou pa gen wout pou machin rive senpleman. Se youn nan grenn pwoblèm ke nou genyen fè touris pa ka vin isi a la. Ah, ok. Ou se yon ansyen ki gen pitit isi a la tou? Ki fèt isi a? Anpil pitit. Anpil pitit, konbyen konsa? Nou gen 6. 6 pitit, konbyen fi, gason? On sèl fi. Ah, ok. Senk gason. Men, ann di, Grand Ravine, ki richès li, kisa n plante ladan l? Bon, nou plante manyòk, diri, tayo, yanm, bannann, tout fwi. Ok. Jodi a la se fèt patwonal lan, ou ka ban nou ide poukisa nou chwazi dat sa, epi ki sen patwon nou genyen pou Grand Ravine? Sacré Cœur. Sacré Cœur. Li fete nan dat sa egzakteman? Dat sa li fete. Nan konbyen ane n ap fete fèt sa isi a? Konbyen ane gen n ap fete? 5. 5 ane, 5. Ah, nou gen 5 an n ap fete fèt Sacré Cœur. Wi. Ah, ok, dakò. E ou menm la tou, olye ou pa legliz, men w ap distrè w la nan gagè. Ok. Men ki lòt richès nou gen nan zòn nan, tankou lè ekip lan t ap vini an, nou te wè gon gwo wòch. Ou ka ban nou ti istwa de wòch sa a? Men wòch sa a, anpil predikatè vin ladan l. Vin fè misyon. Soti Okap, gen yon gwo twou ladan l. Ah, ok, dakò. Men kisa n ta espere wòch sa devni pou nou, kòm èske n pa ta swete yon lye istorik pou moun kapab vin vizite l tou, nou pa ta swete sa? Wi, anpil, anpil, nou ta renmen, paske moun sot Pòtoprens, moun sot Okap Ayisyen vin ladan. Vin fè misyon, e si yon touris tou te ka vin ladan, nou ta trè kontan. Ah, ok, dakò. Men pè sa, èske sa se yon chapèl nou ladann la? Wi, yon chapèl. Ah, ok, dakò. Mwen menm se Matilien Augustin sou non Jacques Augustin. E ke mwen m se pitit tè a la, se la m fèt, se la m grandi. Mwen kounye a m gen 67 an depi m ap viv nan zòn nan. E zòn nan, nou plante yanm, fè bannann, fig, nou plante tayo, nou vrè fwi nou, vrè kilti van nou se manyòk. Men kounye a, nou pa jwenn richès manyòk la, paske manyòk la vin on ti jan ap bese, paske nou pa gen moulen pou nou ta bagay. Kounye a, de swit an swit, kounye a, lè nou te konn ap fè konkou konbit, nou te konn fè de konbit, pale de zòn zanmi nou vin ede nou graje manyòk la, pou nou te fè kasav. Men kounye a, tan tèlman vin evolye, lè nou plante manyòk la, se plis gaspiyay, paske nou pa gen yon bagay ki pou nou ta eksplwate, pou nou ta jwenn yon ti seri de ti bagay, pou nou ta fè kasav la nan moulen, epi voye l lavil, ay vann. Men kounye a, dè lontan, lè nou te konn ap fè li, nou te konn ap vann li yon ti pri. Men kounye a, nou ta jwenn yon ti richès ladan, men nou pa gen kote pou nou ta eksplwate, voye lavi ladan. E swit swit, nou gen gwo wòch la, se li ki te sekou an nou. Kòman? Nou jwenn gwo wòch la la. Se pa nou menm ki vin ki plante, se konsa nou jwenn li nan zòn nan. Epi de granmoun lontan nou te konn jwenn, e nou te gen yon pè ki te rete Grizongad nan komin Lakil Dinò. Pè sa a, se te pè Frene, ki te konn vin fè mès ladan li, anba l. De swit swit, kounye a nan fè mès, fè mès, fè mès, epi n ap desann avèk legliz la, desann avèk mès la, legliz te chak dimanch, chak twazyèm dimanch nan mwa a, nou te toujou fè mès yo. Epi pè a di, bon, piske nou jwenn yon ansyen depite ki te kandida, yon moun ki te kandida pou depite, ki te vin achte yon teren pou li ban nou simityè, epi nou fè yon legliz, yo tou fè yon legliz ladan. Kounye a legliz la se yon pawas li vin ye, se pawas Gwadloupe, men nan zòn isi an, pè a di p ap kite, lòt pè yo ki vin vini kounye a, yo di ke yo p ap ka kite zòn nan, paske se li ki ban nou legliz la anba. Li chak, kounye a nou pran yon dat espesyal, aprè 13 jen, nou vin fè yon, pè a vin fè yon rale ladan, fè yon fèt. Men fèt la, se Sacré-Cœur de Jésus. Tankou pè a fè toujou fè yon gran rale chak aprè 13 jen, chak dimanch aprè 13 jen. Men ane sa, li di ke dimanch aprè 13 jen an te vin tonbe twò pre, li vin fè l 24 jen. 24, 25. Ok. Sa fè kounye a la nou vin fè yon gwo mès. 24, 25 se fèt patwonal Sen Patwon Sacré-Cœur. E èske li vin tradisyonèl? Konbyen tan nou gen n ap fete fèt sa a isit la? Ah bon, nou gen plizyè dèzane paske depi lòt pè nou vin gen legliz la anba, nou gen prè de 10 an depi n ap fete men nou pa janm jwenn okenn sekou, nou pa janm jwenn okenn moun ditou. Se pou la premyè fwa nou jwenn yon moun ki monte nan zòn nan ki vin poze nou kesyon kòman nou viv nan zòn nan. Paske nou malere, trè malere pou nou voye enstwi timoun an nou lekòl lavil, epi se ti manyòk la ki te konn ede nou, men kounye a nou prèske pa ka plante paske nou pa gen fòs pou nou graje. Mentnan, ann fè yon ti pale sou edikasyon. Kòman timoun isi a yo al lekòl? Èske gen lekòl an kantite isi a? Gen lekòl leta ki nan zòn nan oubyen se lòt kote timoun yo ap chache le pain de l'éducation? Bon, e bon nou pa ka fin di nou pa jwenn edikasyon. Paske nou gen yon legliz evanjelik anba la, ki tou prè nou, ki ban nou enstwi timoun yo pou nou, ki ban nou dè ansèyman. Kounye a, yo fèmen fonde. Lè nou wè ke aprè timoun yo sot fin fè sètifika, pa janm gen anyen nan zòn nan. Kèk lè nou ta voye yo lavil, nou pa gen kote pou yo desann. Kounye a, yo vin fè yon rale. Yo ban nou yon twazyèm sik. Yo di yon twazyèm sik. Epi, de twazyèm sik la, de twazyèm sik la yo ban nou. Epi yo fè nou, kounye a, nou gen, nou rive an segonn. Wi, an segonn, wi. Ok. Men, ok, mentnan ann fè yon ti pale de vodou. Èske moun isi a nou plis pratike vodou oubyen gen anpil pwotestan pa bò isit? Kòman kesyon relijyon an ye pa bò isit? Bon, nou gen vodou tou. Nou gen pwotestan tou. Tankou nan fèt sa la, yè swa te gon gwo, gwo, gwo vodou. Men ou konnen jodi a se mès. Pè ap vin fè mès, vodou a pa frape. Paske nou toujou di, lè gen mès, nou pa oblije frape vodou a, paske nou fè l jiskanwo. Nan, li trè lwen nou, se sa fè m pa ka mennen w la, paske gen plizyè pas dlo pou nou ta janbe avan nou ta rive ladan. Mentnan, ann fè yon ti retounen sou wòch la ankò. Mwen sot ap vini talè la, m ap gade epesè yon gwòs wòch, se kòmsi, bon, non yo bay la rele gwòs wòch vrèman. Men, èske nou resevwa anpil touris, moun ki soti lòt kote byen lwen, ki vin vizite wòch sa a? Bon, nou pa resevwa touris, nou resevwa de moun, bon, nou pa ka di ki pa touris, ki soti Pòtoprens, ki konn vin ladan li, ki konn menm vin lapriyè ladan li, poukisa, de levanjil, ki konn monte sou tèt li, yo fè de rale, e plis tou, anba, nou menm katolik, nou konn, se la nou te konn fè chapèl la, se paske nou vin gen teren sa, epi nou di ke nou kite Gwo Wòch la yon ti jan an distans, nou vin fè, yo vin fè chapèl la la. E nou menm nan zòn nan, ki valè nou bay wòch sa? Èske, kisa n fè ladann tou pou nou atire plis moun vin gade l? Bon, e atirans nou fè, nou fè pwòpte la anba li. Nou toujou fè pwòpte anlè l tou, paske lè w pase pa dèyè de lòt kote, nou moute anlè li, se la yo konn, lè batis yo vini, evanjelik yo, se la anwo tèt li yo konn lapriyè, fè gwo jèn. Ok. E Grand Ravine se katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm seksyon kominal? Non, se katriyèm seksyon a Lakil di Nò. Lakil di Nò. Lakil se yon gran zòn, en? Non, Lakil, wi, se, pou nou, se yon gran zòn paske li pote sis seksyon. Ah, ok, dakò. Nou menm se katriyèm nan. E ou menm ou ap viv isi lontan? Wi, se la m fèt. E ou gen anpil pitit isi a la? Wi, m gen uit timoun. Uit timoun, e yo pa isi, yo pa viv isi a? Non, yo lavil paske m fè efò avèk yo. E nan ti plantasyon ke nou fè, paske nou pa vle fè timoun yo vin gen menm valè avèk nou, de suite en suite, epi m fè timoun nou menm, nou rantre timoun yo lavil, m gen plis lavil. Kounye a la m gen de isi an ki vin vizite mwen, men kounye a kote m ye la, yo pa la. Dakò, pou Gwo Wòch la ankò yon fwa, sa li bokou, bon, sa plis enterese m kòm animatè sosyokiltirèl. Kisa n dwe fè pou nou plis ankadre wòch sa pou ke plis moun vin gade l? Ki konsèy ou menm ou kapab pote kòm pèsonaj nan zòn sa? Bon, se wout nou pa gen. Si nou ta gen wout, nou t ap jwenn anpil, anpil moun k ap vin vizite l. Paske lè moun Pòtoprens yo vini, yo fè foto l, yo ale, yo pa tounen avèk li ban nou. Nou pa konn kisa yo fè. Men kounye a, si nou ta jwenn yon animatè ki antre ladan l, k ap bagay, n ap ankadre wòch la pou nou ta pran de moun ki pou ta vin ban nou kèk ti swen, ede nou viv de wòch la. Jodi a se fèt patwonal Grand Ravine, Gwos Wòch, ki se fèt sen patwon Sacré Cœur. E aswè la, ki aktivite ki genyen? Èske fèt la ap tèmine aswè a oubyen nou gen lòt jou ke n ap kontinye avèk fèt patwonal la? Ki aktivite nou menm nou ki an kou? Bon, pandan lajounen an la, n ap gen bal k ap jwe, gen plizyè ti bal k ap jwe, yon ti bal andeyò, men se mizik lavil yo pran, yo ankadre yo, yo vin ban nou isi a. Epi aswè a, li ka fini jis bò sizè, setè menm. Dakò, ki dènye konsèy ou ka pote a lamèri ki genyen nan tèt li twa jèn, an di twa jèn, jèn fi, jèn gason k ap jere tèt mèri a la, m panse yo trè jèn. E ki konsèy antanke pèsonaj ou ta kapab pote a konsèy mèri Acul du Nord? Bon, konsèy ke m ta ka pote, nou gen yon twou anba, se li ki koz dè lontan, dè mwa ki sot pase yo, nou te gen dè motosiklèt ki te rive anfas gwo wòch la. Yo pa t janbe dlo a, men yo te rive anfas gwo wòch la. Nou te konn gen dè moun ki konn sot nan bouk Lakil la, ki konn vin gade gwo wòch la, ki retounen. Lè sa, nou konn jwenn ti bagay, paske si nou gen yon ti bannann an nou, lejou, nou ka vann li, yo konn vini, yo achte nan men nou, yo ale. Men kounye a, akoz de twou a ki vin gen anba, motosiklèt se razatwa yo rive, nou pa jwenn anyen kounye a. Mèsi, nou remèsye w pou ti antrevi sa. Epi tou, m ta renmen tou, jèn yo, kòm m wè yo vle travay, m ta renmen yo jwenn de materyèl ki pou anfòse yo. Nou menm tou, n ap bay kouraj an nou pou nou ta fè de motosiklèt de suit an suit avanse. Nou pa di machin, men menm si nou ta gen yon gwoup de motosiklèt, paske kan nou gen yon maladi, se nan do nou, avèk de konkou, chèz, mete yo nan sou pòt pou n ap mare yo, pou nou rive anba labriyè a nèt, pou nou ta al avèk. Mèsi pou ti antrevi sa a. Ok, mèsi ou menm. M ap vini, m ap vini. Via! M ap vini. Men wi. Vit! Men wi. Ann ale ankò. N ap fè yon ti pase wi kameraman. Pa fè manje non, m pa gen tan. M pa gen tan. A wi, sa se bèl bagay. Tout moun reyini pou y al selebre dan lapè, dan la trankilite. Mezanmi, n pral fete. Maten an n soti legliz, aswè a kacha pral frape. Yon ti chòri pral pase chèche. Mezanmi, nou pral pran plezi, pran plezi, nou pran plezi. Nan Soto gen vyèj mirak, gade sa. Vyèj mirak, voye je sou nou. Se pika! Ti dam nan? Boule, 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 boule. Ah, ok. Pa pouse, pa pouse, pa pouse, pa pouse. Oh, oh, oh. Ay, ay, ay. Nan pye mango siyòl k ap chante cheri, lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Lontan, lontan, lè m te piti, ak tout ti zanmi m m ap pati, m ap chèche chimen lakanpay pou m al twouve bon gou lavi. Lè n rive n twouve zannanna, bon jan kann kreyòl pou n souse, dlo kokoye sèvi n desè, tout bagay sa yo fè m renmen w, Ayiti cheri. Mwen pa gen dwa twoke w menm si y ap ban m dyaman, cheri. Tout zetwal k ap briye, ti zwazo k ap chante, cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Kounye a m vin gran m ape chante nan ti chanson m leve w byen wo, paske w pa t janm sispann soutni m jouk jounen jodi ke m.